Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap gade ti videyo sa. Byenveni sou yon nouvo videyo. Jodi a m vin moutre w kijan ke w kapab fè pou ka chanje non Facebook ou. A di ke gen anpil nan nou la k ap itilize Facebook, nou ta renmen chanje non Facebook nou men nou pa kapab. Men jodi a m vin moutre w kijan, kijan de manyè pou fè pou ka chanje non Facebook ou. Sa rebòt. Ret gade videyo a jiska lafen, se fason pou ka dekouvri kijan ke pou ka chanje non Facebook ou byen nòmal e byen rapid, byen fasil. M ap retounen apre kèlke segonn pou m ka vin moutre w kijan ke pou fè sa. Ok, ok, m retounen. Nòmalman, sa w gen pou w ap fè rapid vit, ann rantre nan aplikasyon Facebook la pou nou ka al fè ti aktistik sa yo. Ok, la nou anndan paj Facebook lan la. Nòmalman, sa w gen pou fè pou kapab al chanje non Facebook la. Jan n ap gade la, n ap gade non Facebook mwen an. Ok, n ap al gade avè m. Non Facebook sa, li rele New Flow, New Flow, ok? New Flow, New Flow. Facebook sa, li menm mwen pral chanje non l plasifikman, ok? Ann ale pou n al chanje non an, n ap tounen. La, sa w gen pou fè la, w ap pral ale nan 3 ti ba sa yo la ki anlè a la, bò ti klòch notifikasyon an. W ap klike ladan l. La w ap moute nèt. Ou moute nèt. Lè w rive la, ou prale kote ki di paramètres et vie privée, ok? Paramètres et vie privée. Ok? Nòmalman, ou prale la kote ki di paramètres ankò. Nòmalman, pou ka al chanje non Facebook sa, nòmalman, plasifikman. Mezanmi, ret gad videyo a jiska lafen pou nou ka dekouvri ti enfo sa. Kounye a nou prale kote ki di enfòmasyon pèsonèl, ok? Ok, mezanmi, men bagay la. La, li di w enfòmasyon pèsonèl jeneral, ok? La, li ba w non m pèsonèlman, li ba w adrès Gmail mwen, li ba w nimewo telefòn mwen. La, sa w gen pou fè, w ap al klike kote ki di non. Ok? Ok. La, li mande pou chanje non an, men an pratifikman, ou sipoze mete non yo an kole an premyèman. Ou sipoze mete non yo an kole, epi pou ka chanje non sa. M ap efase premye non an. Ok. M pral mete tankou TM King, TM King. Ok. TM King. TM King. Ok. Twazyèm, dezyèm, twazyèm non. TM King. TM King. San espas. Sou fason pou li ka pran tout. Ok. La, li mete ni premye, ni twazyèm, ni sa. Kounye a w ba l ok. Ba l ale. Ok. La, li gentan voye w, èske w ap pran TM? Ok. La, sa w gen pou fè, w ap inik mete modpas Facebook ou an la. Modpas Facebook lan la. Ok. La, mwen pral mete modpas Facebook mwen an la. Ok. La, w ap ba l anrejistre les modifications. Ok. Modification, la, les modifications. Ok. La, jan n ap byen estabilize la, n ap byen estabilize la. La, nou gade, nou wè non an chanje konplètman. Ok. La, non an gentan chanje. Pou n al gade non an kijan ke l chanje platifikman. Ok. Ok, nou desann li. Jis pou nou ka wè si non an chanje platifikman. N ap klike nan 3 ti ba sa ankò. Ok, e vini nou prale. Ok. Men li, zanmi. Jan n ap gade la, li make Team King, Team King, Team King. Gentan chanje konplètman. Si vrèman ou renmen ti videyo a, se pa bliye ba l like. Epi, swiv travay yo pi byen. Ok? Ok. Si w poko te swiv mwen sou TikTok, m ap envite w moun al swiv mwen sou TikTok kounye a la. Paske n ap fè bèl travay, bèl videyo sou TikTok. Mèsi avèk tout ou menm ki t ap enjoy ti videyo sa. Si vrèman ti videyo a te enterese w, se pa bliye ba l yon like epi envite zanmi w abòne avèk chanèl la, se yon fason pou yo ka dekouvri tout travay ke m ap fè yo. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt ti videyo ki se It Lakay It.